M pral lave tout rad li. Ok, li banm kout pye. So se a sa m pral lave. Men kaka. Ok. Se youn nan bagay ansent fè m remake nan kò m ki chanje, mwen pa janm fin manje yon bagay. E lè m ap manje, se ti kiyè pa ti kiyè tankou yon timoun k ap tchake yon manje, manje a gen dwa nan men m de 6 è nan maten, 6 è aprè midi, li mèt nan men m li still frèt m ap manje l. Jodi an la, m pral lave, m te di nou m gen pou m lave, m pa t gen tan, m pa t gen anpil nouvo rad ki vini, m pa t nouvo bagay sa yo, m te achte pou bebe. So, fò m ta retire etikèt la nan yo tou. Se m te gentan moutre nou kijan m retire etikèt nan lòt yo. M poko ap retire etikèt nan sa, but m ap moutre nou. Sa yo vrèman bèl. Sa yo vrèman bèl. Gen sa. So, m te wè sa tou, sa vrèman bèl. Pou demwazèl la. Ooh, Jezi. M te grangou tou. Bavèt ankò. Gen ti chat ankò toujou. Avèk ti sa yo. Ok. Ki vini ak plizyè. Then! Yellow, koulè pa m. Gen ti konplè sa yo. Sa yo. Tifi sa mele anba m. Tifi sa mele anba m. So sa yo, m te moutre nou kijan m retire etikèt nan pifò bagay yo. So, anpil, m p ap retire etikèt ladan yo, paske sa yo, sa m retire etikèt yo, se de 0 a 3 mwa, de 3 mwa a 6 mwa, pou le moman. Se sa m fè pou le moman. So, mwen kwè nou pa ka lave rad bebe avèk nenpòt bagay. So, nou genyen sa a, ki se pou li egzakteman pou rad li lave. M pral nan laundry an, lakay la la, paske laundry an se dèyè an li ye, jis pou m lave pou li. M ap lave pou li, rezon byento m ap fè valiz li. Gen lòt bagay, so, m te genyen basket sa a, m pral mete rad yo ladan. And kisa m pral fè ankò? M pa konnen si m santi kò m pi byen, m ap tou chanje kabann mwen, paske m ap prepare kabann mwen an tou. Mete lòt dra, tout bagay. M ap tou chanje kèk bagay. And mwen gen sa. Sa se lè li fèt, w ap wè l. Si m able pou m filme videyo pou ou, w ap wè sa. K ap mete non l, dat li fèt, konbyen l peze, tou sa nan sa. So, e pou sa, sa la, sa achte jodi an. And then nou gen de lòt bagay. M gen sa tou m ap lave jodi an ki pou chèz li, ki se car seat li, lè l ap soti lopital lan. So sa la pou kouvri, pwoteje l. So e pou sa m gen sa la. Sipoze soti jodi an se lave, epi m kwè m ka chanje dra sou kabann nan. Ok, videyo ap pran tan pou m filme yo. Dèfwa, si m kapab, m ap kontinye filme videyo yo, but yeah. Sa gen yon ti bagay pou kenbe nan chèz lan. Chèz lan la, chèz lan poko moute. M pa garanti nou m ap moute chèz lan kounya, paske m poko kapab. Papa l ap moute chèz lan pou li. Lè papa l fin moute chèz lan, mwen menm, m ap mete, wè sa la, sa vrèman bon pou car seat li an. So yeah, sa se bagay cover car seat li an. M ap gade kijan l fè sou chèz lan nan papye a. So e konsa l ap fè nan chèz bebe a. M bouke. M bouke, wi. Ok, sa, se kabann bebe ki pral chita dwat nan basinèt li. And then, lè m vle mete l sou kabann nan kote m, pou m kapab mete l, paske pandan li newborn nan, m vle li kote m sèlman. Li pa ka al dòmi nan chanm pou kont li. Malgre ap gen kamera nan chanm ni, aprè chanm ni fin ranje byen pwòp, so m poko vrèman konnen. Li poko ka al dòmi nan chanm pou kont li paske l ap twò piti. Li vini ak sa. Li gen ti zòrye sa ladan l, ki se pa l. So m ap lave tout, pa gon bagay ki p ap lave. M pa bezwen konnen sa l te ye, paske tout sa m achte yo, yo ka lave. Se pa bagay ki pa ka lave. Yo sipoze ka lave. So sa, yon ti kabann li ye. Ok, lè m fin moute l, n ap wè l. Li vini an 2 faz. Ou ka vire l nan faz sa, ou ka vire l nan faz sa. Sa, li ka lave. So, tout bagay nèt ap lave e ap dezenfekte. Y ap dezenfekte avèk bagay bebe an. Kòm m montre nou l deja. Pou timoun, bagay sa ye nou kapab wè la, ki sa yo make. Se pou timoun, pou rad timoun nan lave. Ok? And bebe ap bò kabann mwen an. Nou te gen gift sa, ki se doktè nou an ki te ba nou gift sa. So sa, se yon bagay ankò. Sa se doktè m nan ki te ban mwen. Ok? Doktè m nan ki te ban mwen avèk tan dòt lòt bagay ankò. M pral lave, and then, pou m ka fè valiz bebe byento, paske tout bagay yo sipoze lave. Tout sa m ap lave yo, se sa m ap bezwen de 0 a 3 mwa, e de 3 mwa a 6 mwa. M ap lave tout sa yo nèt, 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 nèt. Lòt m p ap lave yo, tout nèt pral pake, mete yon kote. Gen de 18 mwa, de 6 mwa a 18 mwa, li gen de 9 mwa a konbyen. So, li gen anpil. Sa m bezwen pou le moman se yo m ap lave. Tout sa m bezwen nèt pou le moman se yo menm m ap lave. Pou moman, nou gen basinèt li la, nou gen dra l ap bezwen yo la. M pral lave and then m pral fin manje tou paske je suis grangou. Je suis pa ka rete konsa, l ap ban m kout pye. Fò je suis manje. Fò vant mwen plen. E nan maten, ki piti. Li vini ak sa. Sa se bagay pou m clean pou ti kabann li an. So, pou m spray yo, tout bagay sa yo mèt ap clean. Kay pou rad yo, m ap kite yo nan bwat la toujou. Ap fè rad yo santi bon. Mete rad sa yo, m te retire tout etikèt yo. E just, m ba lave yo. Tout pran sa m ap pran, m ba l nan laundry ankò. Ok, so kounye a m vin nan laundry room nan, m ap mete sa yo anvan. Ok, m ap mete sa yo lave nan laundry room nan la. Ti bagay sa gen sant bebe a. Bebe a poko la, m di bagay sa gen sant bebe a. Woy! Gad on bebe m ap tann. Gad on bebe m ap tann. Gad on bebe m ap. M sonje gen yon moun ki te fè yon kòmantè ki te di m manman Milèt. M swete li wè bebe m nan. Si se te vre. Ok, l ap lave kounya. Sèl sa m konnen mwen menm, pitit sa pa janm kite m kòmanse yon videyo pou m fini l. W ap wè m ka gou aprè. So, wè la m gentan vin kouche, l ap ban m kout pye. Nou ka wè la, l ap tire kout pye. So, se lè pou m ale. Antouka, mèsi paske nou te gade videyo a. Mèsi pou pasyans nou. Pa bliye ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa pou kapab jwenn rès videyo nou yo ke n ap poste. So, mèsi bokou pou love la, pou lanmou. Pa bliye follow m sou Instagram, sou TikTok, se menm non an, Doudoune Black Haitian. Epi, bebe menm ap fè lòbèy, l ap fè sa pou l fè. Ok, bye tout moun, n ap wè nan lòt videyo. Enjoy! Depi menm sou premye jou m te wè l la, m te gentan konnen pitit mwen se tout sa m posede nèt sou latè. Antouka, m te enjoy wè bebe a, m te enjoy tande.